Konpè Malis. Sa w di konpè Bouki? Bondye fè nou mouri nou leve. Ayiti vin pi dous konnya nou anamòd. Pa wè nou anamòd vre. Menm telefòn tòj nou gen koulya. Menm sou fobouk mwen renmen avèk fanm. Kote m jwenn li an mwen mande l yon vye kraze, ban m yon vye kraze woy, ban m yon vye kraze. Ay! Alon fobouk papa, m ap mennen sou yo. Ayayay! Se gad kòman m ap mennen sou TikTok. Mezanmi m tèlman gen fanm sou TikTok la nan moman la. E sou Facebook menm, se pa pale wi. Mwen menm gad yon vye mwen menm mesye, m ap mennen tout bon vre wi. Jan sòt! Rèd pil. Byen bay lo! Men mwa wi konpè Bouki. Al dechaje telefòn nan pou mwen. Wi mesye. Men wi konpè Bouki. Grenn djòl ou m wè si ti dan yo pouse. An. Kilè w fè ti kochon pou fanm? Manman frenk. Konpè Malis. Sa w di konpè Bouki? Jis fè on fòs foto pou mwen non. On fòs foto? M ap fè on fòs foto ou konnen m bon sou sa. M deja sou Facebook. Oh oh. Vini, vini, vini konpè. Vini. Jodi a la m pral pouse w on fòs foto lage grenn ou konpè. Mete la, mete la. Ranje kò. M deja sou Facebook. An yo fout. M deja sou Facebook. Ban m wè fòs foto a ou fè a. Mennen wi konpè, ou byen kanpe la wi. Oh, yo di m ou fè twazyèm, genlè w pa fò. Ou pran m kochi.